Alepòk sou lakoloni, Milo te divize an de. Te gen de Fransè ki te mèt sitiyasyon an. Anba, se pou yon Fransè ki te rele Milo. Lòt bò isi a, se te yon Fransè ki te rele San Sousi. Men San Sousi pi bon moun pase Milo, paske li te fè yon deklarasyon devan dezyèm chèf fransè a. Li di, poukisa ke n ap fè pèp la travay san rete konsa? Pike yon blan se menm koulè a san li bay, pike yon nwa se menm koulè a san li bay. Men San Sousi te goumen avèk dezyèm chèf fransè a pou Ayisyen. Men Milo li te fè pèp la pase dan lèsklavaj. Lè lagè dendepandans eklate, epi Milo e San Sousi e Milo di pèp la masakre yo touye y. Men San Sousi te gen yon bèl mezon la, pa lòt bò a ki te fèt an bwa pen, lè fini ajil wouj la sou li. Alò, se lakay li te ye. Men se Desalin menm, lè li vin gen lagè dendepandans la, li te pwopoze Kristòf, li di Kristòf konsa, men lòske nou vin gen lendepandans, rès sann lagè dendepandans la, ki kote nou pral depoze kò mon Pyè? San Sousi reponn San Sousi, li reponn Kristòf, li di Kristòf konsa, se non teren ki rele San Sousi. Men lè sa palè a pa t ko bati. Alò, lè sa vin gen 1 an edmi apre lagè dendepandans, Kristòf ale, li mande San Sousi achte teren an. San Sousi di non, li pa ka vann li. Teren an twò bèl, li gen kay li ladan. Men pandan se tan la, Kristòf menm, ki sa l fè? Lè li wè San Sousi pa vle vann li teren an, epi li fè yon reyinyon an sekrè avèk 14 travayè, Pè Louchèt Pikwa. Pandan ke San Sousi ap dòmi, li ale, yo fouye yon gran kare pyèj. Ou konprann? A, ou konnen nèg lon, wi, nèg lontan yo te se goul, ou konprann? Yo fè vit, San Sousi pa janm konnen si pyèj la fouye. Yo mete yon sòt bwa ki lejè a, yo mete tè a, yo mete pay, yo mete tè. Lanwi menm, lapli vin tonbe, pyèj la vin ini. E San Sousi menm ki pa konn si pyèj la la, yon jou samdi, li leve, li moute cheval la, l ap fè tout wonn a teren an, l ale, li tonbe nan pyèj la, li mouri. Ni cheval la mouri. Lè y di San Sousi, e lè y di Kristòf San Sousi mouri, li fè kòmsi pran pèn San Sousi, lè y ap fè lantèman San Sousi, l ale. Wi, wi. Apre sa, li vin, e lè Kristòf vini, li reyini tou lèzabitan anviwon dan le nò, nan lakou sa a. Li di, gon mezon l apre fè nan lakou sa a. Sa pral rete sou istwa peyi a, sa pèmèt n ap gen relasyon avèk peyi etranje, n ap akeyi anpil vizitè. Li fè yon chèn moun de 250 000 moun aparèt nan lakou palè a, pase wòch la menzamen, menzamen. Lè li wè li fè travay wòch la pandan 12 mwa, li kanpe nan wòch. Li fè travay sab la tou pandan 12 mwa, li kanpe nan sab. Li pa t gen basen pou li kapte dlo lapli pou li travay. Apre sa, li fin fè tout travay sa yo, li pati an Senegal. Li rekòmande yon dam achitekti ki rele Marie Wallop. Dezyèm achitekti a se Jean Étienne Barré. Twazyèm nan se Henri Laferrière. C'est pour cette raison qu'on appelle la citadelle Laferrière, c'est le maître de la montagne, mais ils ont pris son étude en France. Ok? Bon, nou pral wè kote Kristòf te tiye tèt li la. Nou pral, sa, alepòk, Palè Sans Souci te divize an de depatman. Laba se palè de la reine, ici c'est le palais du roi. Alò, men kòman ke Kristòf te fè mouri. Se te ane 15 out, fèt Nòtredam di Kap. Kristòf te mande madanm li pou y ay rann yon gran vizit limonad olwen vilaj Milo. Men madan te di poukisa ke li pa ale Okap, se fèt patwonal li. Men lè li wè madan an te pèsiste sou mo Okap la, li vin fache, li te manke goumen menm. Se lame Kristòf la k met antan. Pandan ke Kristòf pati nan chemen Milo byen lwen, lè li rive wè se yon fantòm ki chita sou yon bourik ki gen yon gran trè cheve bat li jouk nan do. Epi pandan li sitèlman wè vizaj dam nan bèl, li desann cheval la pou li pale avèk li. Pandan ke l ap pale ak dam nan, li pa janm reponn li ditou. Epi Kristòf se yon nèg mistik ki voye zye li pou gade Milo, pou li wè si pa gen moun ap vini. Lè li fè sa, li vire fas li, fantòm nan disparèt. Alò Kristòf kontinye pou limonad. Pandan ke li rive nan legliz la, te gen yon prèt ki rele Kònèy Brèy ki selebre lamès nan legliz Limonad. Te gen yon dezyèm prèt ki rele Jan Dedye Gonzalès. Alò, yo te asasine Jan Dedye Gonzalès pou yon rezon kèlkonk. Men pèsonn pa konn poukisa yo te asasine Jan Dedye Gonzalès. Men se te Kònèy Brèy ki t ap selebre mès la. Lè Kristòf gade, li fè gen 45 minit, tout fidèl yo chita, mès la pa janm ka kòmanse. Chak fwa prèt la parèt sou lotèl la, li wè se fantòm nan ki parèt devan l. Kounye a, Kristòf pa wè fantòm nan nan legliz la, se prèt la ki wè l. Enpi i vin fè on kòlè, l ale pou i jifle prèt-la. Enpi fantòm-lan menm touche Kristòf, i pati, i tonbe, i paralize. Tèt li kase nan legliz Limonad. Apre de 45 minit, Kristòf te gen on ti palè ki rele Palè Bèlvi. Yo transpòte Kristòf a Limonad, nan on ti palè ki rele Palè Bèlvi. Pandan ke yo transpòte l, apre 45 minit ankò, e ke yo voye pale madanm-lan, madanm voye 10 sòlda, 10 ofisyèl chache Kristòf Limonad. Men, avan ke Kristòf te paralize, i fè batay a Pétion e Rigaud, 12 kilomèt Sibè, tou prè Pòtoprens, Pétion te tiye anpil sòlda Kristòf. Men kan Kristòf retounen dan le nò, i gon sòt de raj ki pran li, tout milat yo i te jwenn nan, i masakre yo. Pandansetan-la, Kristòf te gen on doktè anglè ki rele Steward. Kristòf voye rele doktè-a pou li fè masaj pou li. Pandan doktè-a fin fè masaj-la, Kristòf vin tonbe twa fwa. La menm doktè-a, lè i pale madanm-nan, di piske Kristòf fin tonbe twa fwa, i p ap resisite ankò. Men te gen kolonèl Paulin, jiskatan ke Kristòf te vle degrade kolonèl Paulin, kolonèl Paulin te di, les épaulettes, je les ai gagnées sur des champs de bataille. Personne ne pouvait mieux enlever mon épaulette. Alò, sa k fè Kristòf te vle degrade kolonèl Paulin, paske madanm te renmen kolonèl Paulin, piske Kristòf se on bo gason, i fè kòmandman byen. Lè i wè i paralize, i pa ka degrade kolonèl Paulin, i voye rele madanm-nan pou i tiye madanm-nan. Kolonèl Paulin menm fè lame-a kenbe madanm trè sigoul avèk de gwo zam pou i pa soti. Lè gade 45 minit, i wè madanm pa vin jwenn li isi-a la, nan sal isi-a la. I reflechi, i rale pistolè li, i tire tèt li avèk yon bal o kè, le 8 oktòb 1820. 8 oktòb 1820. Pandansetan-la, la menm, pòt sa yo te fèmen, epi gen ofisye ki voye zye anndan sal-la, li wè se yon rigòl san k ap koule sou kabann-nan. Li defonse pòt-la, epi lame Kristòf la rantre, la menm yo pran kadav-la, yo transpòte nan dezyèm etaj-la. Yo pa t menm vle pote kadav Kristòf menm, pwòp sòlda Kristòf te trayi. Kolonèl Paulin fè reyinyon avèk sòlda yo, i fè yo kado de gwo sòm lajan. I fè yo kado de gwo sòm lajan, la menm yo pran kadav-la, yo vlope li, y al antere l nan andwa sekrè si wout Sitadèl la. Sa k fè yo fè sa, se pou pa t fè kadav-la pase fay. Lè sa vin gen 1 an edmi, pèp-la ap travay an bwa, y ap plante, epi yo vin dekouvri rès kadav-la, yo anlve l, yo transpòte l devan pil mòtye nan lakou Sitadèl la. Men kan Kristòf fin mouri, madan te gen perèz, li te pè pou lènmi Pétion pa vin atake l. Li vin pase 3 mwa ankò avèk perèz nan palè-a. Apre 3 mwa, li pati Kiba, li pase 3 mwa a Kiba, l ale ann Itali, men li te gen twa zanfan ki rele Prens Viktò a Métis Athénaïs. Yo te asasine Prens Viktò Okap pou yon rezon kèlkonk. Men madan te vin pati avèk Amétis e Athénaïs ann Itali. Bon.